Chanèl sa la pou l bay tout enfòmasyon ki enpòtan w ta dwe konnen. Salut tout moun! Jan ke w wè nan videyo a ki titre nou pral moutre w tout sa w pat konnen nan nouvo track Asaph Fresh la, ki se Defans Elefan. Asaph Fresh se yon jèn trapè ayisyen ki popilè anpil. Li se youn nan atis ke pèp ayisyen an renmen anpil. Ok brèf. Asaph Fresh fenk lage yon nouvo mizik ke anpil moun renmen e ton mizik lan vrèman nòmal. Sa moutre ke misye se youn nan moun ki trè bon nan zafè trap ayisyen lan. Ok, anfèt, enstale w byen pou w ka al dekouvri tout gwo sekrè ki kache dèyè mizik sa. Pa bliye si w se fanatik Asaph Fresh kite yon like sou videyo a, anplis abòne ak chanèl la pou w ka okouran de tout videyo nou pibliye. Defans Elefan se yon track ke Asaph Fresh fenk lage. Ebyen, kisa ki enspire misye fè trap sa? Nou pral esplike w tout sa nan videyo a jodi a. Néhémie Lamar Harden se yon ameriken ki gen 19 an. Men misye se yon gran atis ameriken. Non atis li se Sporting Gordon. Ebyen piti sa se yon piti ki vrèman fò nan trap la. Ebyen misye fèt 19 oktòb 2001. Li gen 19 an la aktyèlman n ap pale avè w la la. E li fèt nan Jacksonville ki sitiye an Florid, nan peyi Etazini. Ki stil de mizik misye fè? Misye fè hip hop, pyeje epi pèse. Pwofesyon misye se rapè epi otè konpozitè. Ebyen misye fè 3 mizik la ki vrèman bon anpil e pèp ameriken an renmen, ki se Beatbox 1, Beatbox 2 epi 3. Ebyen nou pral fè w fè yon ti tande pou w wè kijan l fèt. Jan ke w sot gad videyo a avè nou an, si ta gen yon bagay ki enspire Asaph Fresh pou l fè trap sa ki rele Defans Elefan pote pou nou, e misye ki pou ta enspire li pou l fè. Paske jan w ap gade a w ap wè ton yo vrèman menm jan, pa gen diferans. Se youn nan rezon ki fè Asaph Fresh ap byen fè trap la, paske li imite ameriken an toupi, paske e ameriken an ki vin a trap li, se li w ap imite, w ap toujou byen pase. Ebyen Asaph Fresh anpil respè pou ou, paske. Frè m, jan w fè trap la, li vrèman nan sans mwen e l nan sans pèp ayisyen an tou. Sa vle di, m pa di e sèl misye konn fè trap non, men fason misye fè l la la, li vrèman nòmal. Ou pa ka difransye misye ak yon ameriken. E nèg la malgre kreyòl l ap pale ou wè l gon jan l ye sa. Antoulèka, tout fanatik Asaph Fresh yo pa bliye met like la la. Bon, sou chanèl sa m pa kache di w, ou pral jwenn anpil enfòmasyon ke w pa t janm konnen. Anpil enfòmasyon atravè mond lan. Gen enfòmasyon m pral moutre w, w ap gad videyo a w pap menm kwè. Se sa k fè m ap di w pa ezite abòne a chanèl la. Ou menm ki ta renmen chanèl sa grandi tou, pataje l sou WhatsApp, sou Facebook, sou tout bagay yo nèt, yon fason pou n ka grandi kominote a ansanm. E m pral di w mèsi pou sipò w paske ou klike sou videyo sa e w ap gade ansanm avè nou. Ebyen, antre nan lis chanèl la, nou pral fè w viv plizyè lòt bagay ankò. Ebyen, jan ke w sot wè l la, mizik la rele Defans Elefan, ou menm ki potko konn mizik sa, ou ka kouri make Defans Elefan epi l ap monte an premyè epi pou w ka al tande l. M garanti w videyo a vrèman bèl e nèg yo byen lage nan Defans Elefan. Let go. Yeah. Bèl ti manmi madivin, ann pase le tan. Kraze bounda manzè, ak defans elefan. Like Jimmy le ton, ak 200 elektwon. Titi pousse pa fuck avè m, m ap met klòb mwen an ereksyon. Pull up Kalachnikov, aprè m fin sot sniff dwòg. Mwen gen pil kòb, bouzen ap jwe ping-pong. À la chasse, klòch la sonnen ding dong. Livraison, bouzen pale ching chong. Poko jwenn yon ti sispèk, depi lè m nan street la. Nèg ap fè kout dwèt pou yo kloure Kris la. Lè ou wè m nan port, ti bouzen pa mande m. Drippin' Christian Dior, Fendi Palm Angel. Depi ou taye Jesus, ou tou wè s on gwo Kris. Zòzò, kopi, ti bouzen bo fò. Mèsi enfiniman, yo te ban m fè fim nan. Menm lè konfinman, dwòg la pase finman. E jan ke w gentan wè l la, m pa bezwen di plis bagay ankò, paske w gentan wè kisa ki enspire Asafresh. E w ke wè malgre nèg a e mo anglè l ap pale, Asafresh jere sa an kreyòl e l byen nòmal. Antoulèka, si w gon bagay w ap di, di sa nan espas kòmantè a. Ou pa neglije di opinyon pa w nan espas kòmantè a. Ebyen, se la ke m mete nou pou videyo a. Abòne ak chanèl la, peze ti klòch la pou w ka okouran de tout videyo nou lage. Ebyen, n ale, nou pral tounen touswit nan yon lòt videyo k ap vrèman enpòtan pou ou. E sa k fè, bat rete konekte ansanm avèk nou pou lè n lage videyo sa pou w ka jwenn li. Bye bye, à la prochaine. M renmen nou anpil.